Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè e ki kote w ap gade videyo sa. Zanmi m, se toujou Rony Le Carillè ki la pou sèvi w. Jodi a nou pa prezante ba ou la yon videyo pou n ap pale w de seramik, men nou pote yon videyo pou ou nou panse k ap enpòtan, enpòtan, enpòtan pou ou, ki se yon konsèy ke nou pote pou ou nan videyo sa. Se yon videyo kote nou pral pale w de yon dosye nan moman sa la ki vrèman, vrèman sansib, e m kapab di w mwen menm mwen vin avèk yon konsèy pou ou, d'une façon pou w pa tonbe nan jan de pwoblèm sa yo demen. Videyo sa, m panse li enpòtan lè w fin gade l pou pataje l avèk de twa lòt zanmi. Paske jenès la, gen kèlke moun nan sosyete sa ki plis mete nou nan fènwa olye li mete nou nan klète. Nan moman sa, nou ka remake mwen menm, mwen vini avèk Dark Plus ki se yon chanèl YouTube ke mwen gen. Chanèl YouTube sa, li la pou li ede jenès la aprann poze seramik. Wi, sa ka rive ou pa renmen pwofesyon sa, men ou gon zanmi w ki renmen l, lè ou tonbe sou chanèl sa, li enpòtan ou pataje l avèk yon zanmi w pou zanmi w lan li menm kapab gen yon pwofesyon manyèl nan men l. E li enpòtan menm lè paran w te fè anpil efò avè w peye fakilte pou ou fè pi gwo inivèsite ki te kapab genyen, li enpòtan pou w genyen yon pwofesyon manyèl nan men w. Gon bagay yo toujou di, lè w etidye plis, ou travay mwens, ou touche plis. Men pou mwen menm m kapab di w se pa pou jenès ayisyen an. Paske jenès ayisyen an, lè ou rive nan yon pozisyon, ou rive yon seri de kote, nèg ki fè fakilte, ki etidye tout bagay ou konnen ki te kapab fè l antre gwo kòb, nèg sa, trè souvan ou jwenn gen yon moun ki pa menm fè etid primè l menm, yon moun ki pa al lekòl ditou, se patwon nèg sa l ye. Nan kisa? Nan domèn konstriksyon, trè souvan ou gen dwa jwenn se nèg sa k ap pote bokit mòtye ba li, l ap imilye l, men li enpòtan lè ou menm ou chwazi ba tèt yon pwofesyon manyèl, lè w rive yon lòt kote, si w pa jwenn sou pwofesyon ke ou te aprann nan, sa w te aprann nan fakilte a, ou jis ap travay kòm yon pwofesyonèl. Li enpòtan. Bon, dosye sa a ke mwen pral touche a, se yon dosye ki ap pale anpil nan moman sa la, pou mwen menm ki se yon desepsyon pou yon moun ki pase de prezantasyon nan sosyete a, ki gen dèzane depi anpil jèn ap swiv li. Men nan lavi, gen yon bagay anpil nèg pa konprann. Gen aksyon, gen reyaksyon. Si aksyon w lan te bon, mwen garanti w sa reyaksyon sa pral fè kè w kontan plis. Men si aksyon w lan se te yon move aksyon l te ye, mwen garanti w reyaksyon sa nan mwens ke 5 minit li kapab met dlo nan zye w, met dlo nan zye madanm pitit. Ou ka te komèt yon aksyon pandan 2, 3 zan. Nan 10 zan ankò, reyaksyon sa a pral fè w souri e si w te gen yon maladi, m garanti w sa, maladi w sa kapab trete. Paske w te komèt yon bon aksyon, ou te fè yon bagay ki pozitif, anben reyaksyon an l ap rive sou ou, lè l rive sou ou, l ap pozitif. Men si aksyon an te negatif, ou kapab te fè aksyon sa pandan 5 an, pandan 6 an, men m garanti w sa, reyaksyon sa ka met dlo nan zye w nan mwens ke inèdtan. Lè w pran yon dosye tankou dosye Morvan avèk, byen ke m pa konn tande nèg sa yo, mwen menm ansanm avèk Napoléon, nan moman sa, dosye sa ki tèlman, mwen menm m pa fanmi ansanm avèk jounalis sa, M pa konn gade misye tou, men lè m resi ap gade yon ti bout video m wè kòman nèg la, li nan yon sal ki klimatize, li pa genyen ni bandi ni chèf k ap met presyon sou li, l ap li yon lèt epi l ap tranble. Sa se reyaksyon tout aksyon ke l te komèt pandan 2, 3 zan. Ou fè de twa zan w ap bay manti sou yon moun, e men kounye la moun nan ap mete w tranble, moun nan ap fè w soti piti devan tout popilasyon sa a. E m kapab di w sa, mwen menm antanke yon nèg m pa t konn tande, se bagay sa k fè m vin al tande misye, m di kèt gad kòman misye parèt piti. Paske aksyon yo pa t bon. Mwen m kapab di w, aksyon ke mwen chwazi poze nan moman sa, se aksyon pou mwen di m ap sipòte kèlke jèn. Mwen gen jèn ki gen diplòm nan men yo, ki vin nan ekip mwen, ki vin aprann, mwen prè pou mwen avanse avè yo. Aksyon sa, demen si Dye vle l pa ka kite m soufri. E aksyon sa pa ka met dlo nan zye m. Paske sa mwen toujou di tèt mwen, jèn sa yo, demen si Dye vle avè yo mwen pa ka manke travay. Jou m pa gon enjenyè ki rele m pou ban m djòb, yo menm mwen te gentan fè yo bòs, y ap rele m mwen pral met jou travay la ansanm avè yo. Paske mwen p ap aprann yo pou yo toujou vin travay ansanm avè m. M ap aprann yo demen lè m pa genyen pou kont mwen pou m al jwenn yo pou m al travay avè yo. Ou pa ka ap aprann pou di w ap rete ansanm avèk moun ou te aprann nan sèlman. Li pa bèl. Mwen menm, mwen toujou di tout nèg sa, fè sa ki pozitif pou nou pa regrèt demen. Paske lè nou fè sa ki negatif, mwen garanti nou sa, demen si Dye vle, lè bagay sa kòmanse ap retounen sou nou, ki sa, ki se sa yo rele kama a, lè kama kòmanse ap frape pòt nou, la a, fanmi yo, gon seri de maladi fanmi yo pa t fè, yo pral tou pwofite fè maladi sa a. Mwen menm mwen wont pou sitwayen sa a, mwen wont pou li paske nèg la ap pale ou santi pwoblèm nan, men li pa t janm met nan lespri l kijan l te met fanmi Napoléon lè w ap bay tout manti sa yo sou li pandan de twa zan. E sa Napoléon fè a, li pa frape Morvan sèlman. Li pa frape Morvan sèlman, gen anpil jounalis ankò k ap tranble nan moman sa a. Gen anpil, anpil lòt jounalis k ap tranble nan moman sa a. Anpil gwo jounalis ap tranble pou ki rezon? Gen yon manti yo te fè sou yon lòt moun, yo di, èske moun sa p ap toujou pran menm liy Morvan Napoléon fè a pou l mete m nan ti soulye m? Anpil jounalis ap tranble la a. Men, sèl bagay m ap di nou, mesye, lavi a gen sa ki rele kama ladan l. Gen yon pwovèb m te toujou konn tande granmoun yo ap di, se bat chen an tann mèt li. Se bat chen an tann mèt li. Paske trè souvan, m konn tande y ap di sa, lè ou wè yon zo nan lari, konnen se vyann ki te sou li. Jounen jodi a ou ka pran plezi w ap imilye yon moun, pale tout vye tenten, fè moun konnen ou pi bon. Pandansetan, nan mwens ke inèdtan, ou kapab fini nan sosyete sa a. Nan mwens ke inèdtan, tout moun ka pran w pase anba pye. Mesye, fè sa ki dwat. Ba Ayiti yon ti chans. Dèfwa nou panse se nèg ki gen zam nan men yo ak bandi, nou pi bandi pase yo. N ap kouri dèyè Izo, n ap kouri dèyè Ti Lapli, n ap kouri dèyè lòt yo ankò, pa kont, nou menm ki a mikwo nan men nou an, nou pi mal pase nèg sa yo. Paske nèg ki gen mwayen nan men yo, ki se Ayisyen yo, fason ke nou kouri dèyè yo a, nou fè yo pa ka vin met travay nan peyi a. Pou jèn yo rete travay. Gade yon imilya, yon seri de imilyasyon jèn ayisyen nou yo ap pran nan Sendomeng. Tout jounen se kouri, kouri, kouri. Isit la, la jèn gason ap mache, ou gen obligasyon pou mache ansanm avèk yon 3, 4, 5 mil pèso nan pòch ou. Ou ka pral dòmi grangou, pandansetan pòch ou gen kòb. Ou di, a demen si Dye vle detan m pral travay, si m kwaze a lapolis, m ap ba yo l pou yo lage m. Sa se yon vi jèn gason nan Sendomeng ap mennen la. Tout sa yo se nou menm mesye ki a mikwo nan men nou an ki pwodui yo mesye. Gon seri de moun si nou pat mete yo sou moun an Ayiti pa tap genyen tout bandi sa yo. Morvan pran plezi l pou l ap blaze Napoléon pandan 3 zan, pandansetan l ap felisite lòt gran nèg. Pou ki rezon? Paske Napoléon se yon ti nèg po nwè. Men lòt gran nèg yo, yo menm, k ap peze souse, k ap fè tout sa ki negatif yo, w ap voye yo moute, w ap di nèg sa yo pa sesi. Non, jan de patwon sa yo, se dèyè yo pou kòmanse kouri. Pou ki rezon ti malere, yon nèg po nwè pa ka gen yon bèl makèt an Ayiti? Nou menm jounalis nou oblije kreye yon posiblite pou nou kraze sa. Nou menm jèn k ap gade m, pa fè sa ki negatif, paske mwen di nou sa, reyaksyon toujou pi di ke aksyon. Men sa pral depan de aksyon ke te ou te fè a. Si w te fè yon aksyon ki te nan an favè moun nan, lè moun sa pral fè reyaksyon pa l la, se pral kè kontan. Si w te fè yon aksyon ki negatif tou, mwen garanti w sa, moun sa kapab mouri, men pitit li, pitit pitit li, e li te mèt se pa li menm, lè karma sa vin frape w, w ap kriye anpil. Yow mwen di w kè m fè m mal pou Morvan, men se sa l fè l ap rekòlte, sa w plante se li w ap rekòlte. Mwen menm mwen di w sa ankò, mwen pran yon liy ki pozitif, mwen respekte tèt mwen, mwen jere yon fason pou moun pa di m bagay ki negatif, moun nan travay avè m, m yo. Kèlkeswa kondisyon an, pa gen posiblite pou moun sa pale negatif de mwen menm. Jenès la, nou sipoze gen yon moun pou nou swiv. E youn nan bagay tou, konsidere tèt nou kòm modèl tèt nou. Pa kouri di m pral pran entèl kòm modèl mwen, paske moun nou pral pran kòm modèl nou an, moun sa li fè twòp bagay. Nou menm eseye panse sa ki pozitif. Jis di nou se modèl tèt nou, epi di nan 2, 3 zan ankò, men kisa n ap ye. Menm jan gen anpil jèn ki di nan kèlke mwa, men sa m ap ye. Bagay ki fè m kontan avan yè gen yon jèn ki ekri m, ki fè yon kòmantè, li di m, M sot mete gran may, m poze 8 grenn seramik. Aprè m di ban m chèche yon videyo sou YouTube pou m wè si m kapab jwenn pati seramik lan pou mwen adapte m ansanm avè l paske m renmen pwofesyon an. Misye di lè m tonbe sou videyo pa w la, la mwen tou santi ke mwen s on karilè. Si se bagay negatif m t ap fè imajine nèg la di l poze 8 grenn seramik avèk may e kounyela li vin jwenn mwen k ap ba l tout bon jan teyori sa yo. Ou panse nèg sa pral gade, pèdi tan l gade Morvan k ap bay manti ankò? Aprè Morvan fin blaze tèt li konsa? Ou panse nèg sa pral pèdi tan l gade yon seri de lòt moun? Anben, mesye, fè sa ki pozitif pou nou avanse avèk peyi a. M espere ke nou konprann mwen, jenès la. Konsidere tèt nou tankou prezidan tèt nou. Pa mete nan lespri w pou di manman w papa w posede, pliske manman m posede, demen si Dye vle, mwen menm, byen manman m pral rete pou mwen. Kreye pou tèt ou. Kreye pou tèt ou. Pa vrèman fokis sou sa paran an genyen. Pa fokis sou sa zanmi genyen, fokis sou sa w posede a, sou sa w kapab ye a. Epi w ap wè demen w ap parèt yon gran. Se la nou rete avèk videyo sa. M espere ke nou konprann mwen. Lè videyo sa rive sou nou, pa bliye m di nou sa, pataje l avèk de twa zanmi w. Fè yo vin yon gran karelè menm jan ansanm avè m. Epi Bondye p ap manke pa pran plezi nan sa. Paske zanmi sa w fè pwofesyonèl la, mwen garanti w sa w pral gen yon fanmi yon demen ki kapab vin travay ansanm avè l. Ke Bondye beni nou. M espere ke nou avanse avè m, mwen menm m ap avanse ansanm avè nou. Pa fè wout kwochi demen pou nou pa retounen sou sa k te pase avèk dlo nan zye. La Morvan tounen sou sa k te pase avèk dlo nan zye pou l vin mande eskiz. Ann fè sa ki pozitif. Mesye jounalis yo, sa k potko konn bay manti yo, tou pran sa kòm yon egzanp di nou p ap fè l kòm nou potko fè l. E sa k te konn bay manti yo, mwen garanti nou sa, papye p ap rete nan boutik tout jounen. Nèg sa yo ap oblije antre anndan yon twalèt jis pou l kapab pwoblèm y ap jere paske y ap met nan may yo, men sa k pral rive jwenn yo. Se la nou kanpe videyo sa a pou yon pwochèn videyo n ap pote pou ou. Lòt pwochèn videyo a li kapab se yon videyo sou seramik, li kapab se yon videyo yon ti dyalòg ankò nou vin fè, men ann rete pozitif demen pou nou pa fè sa ki negatif. Ke Bondye beni nou.